tris, ou di si mari w se vòlè tout bon vre, ke yo voye sak sik yo pou ou pou fè dlo sikre pou ti bebe a. Sa a se yon pawòl ki touchan anpil. Li touchan anpil, anpil, anpil. Di nou sa w konnen, men m ta renmen w fè l avèk respè. Pa denigre moun, pa joure moun. M pa tèlman konnen, m pa konnen. M pa konnen si moun ki konnen an se sòlda ki se mari m nan avèk mèt biznis lan. Se 2 moun sa yo. Menm majò wè k kanpe, gran chèf yo k ap fè diskou a, yo menm yo pa konnen. Pa gen moun ki konnen. Se 2 moun sa yo pou yo fè pale. Paske se tou lè 2 ki te sou lè lye. Se pa vre? Se mèt machandiz lan avèk 4 sòlda yo ki ka bay jan sa pase paske l te lannwit. Se yo menm ki ka di, mèt machandiz lan ki ka kanpe, ki ka di si mesye yo te menase yo ki pèmèt yo te bay sik lan, èske yo te jwenn menas? Se mèt machandiz lan n anvi tande nou menm. Se sa sèlman n anvi tande. Lè nou fin tande mèt machandiz lan apre pou n tande sòlda yo k t ap travay la. E de sa, e de moun sa yo t gen pou jije wi. E de moun sa yo t gen pou jije. Mèt machandiz la avèk sòlda yo. Majò yo la pou yo tande senpleman apre pou yo jije ka si gen pou revokasyon, revoka. Men yo menm yo pa t sou lè lye k ap fè diskou a. E yo pa kòmsi kanpe pou yo tande mesye yo, yo jis etire mesye yo nan prizon, yo mete yo kanpe, yo pa bay yo lalwa de pale a jounalis, yo fè diskou yo epi yo chire inifòm paske yo pa gen aksè de pale pandan y ap filme yo a. Jis kanpe jan yo mete, m kwè se règ lame a. Ou pa konprann? Men mèt machandiz lan senpleman, e de moun sa yo ki gen pou jije, mèt machandiz lan avèk sòlda k t ap travay lannwit yo, ki pou di ki sa k te pase sou lè lye. Mèt machandiz lan gen pou di èske l te resevwa menas ki pèmèt li te bay 4 sak sik la. Ou konprann sa m di w la? Yo menm tou, pandan mèt machandiz lan sèlman ki pou di, yo menm tou pou yo di tou kisa yo te jwenn. Se de koupab sa yo ye, de moun sa yo ki koupab, se de moun sa yo k pou jije. E de gwoup moun sa yo k pou jije, ki pou di sa k pase a. Mwen m pa ka di l, m pa t la, m pa t ap fè nay la. Majò k ap fè diskou a, Marie Andresol ki fè diskou a, pa gen nou youn ki te sou lè lye. Bon, ou konprann? Sa vle di m gen bagay m pap ka di w vrèman Rigolo. M jis pale a papa pitit mwen, li di m men kòman sa pase, papa pitit mwen ka ban m manti, l ka ban m verite. Men mèt machandiz la pap bay manti. Ou konprann? Mèt machandiz la pap bay manti. Papa pitit mwen gen dwa di l pa fè l, epi li fè l vre. Konsa tou l ka pa fè l, epi yo di l fè l vre. Ou konprann sa m vle di w lan? Non, sa w di a tèlman fè sans. Fi a gen dwa pa, nèg la gen dwa pa fè l. Li gen dwa fè l epi li wont madanm ni tou, li di l pa fè l. Ou wè, ou ap pale avèk. Ou pa konprann, paske li pa fè l, li gen dwa fè l. Mwen menm, m gen dwa chwazi antanke manman pitit. M t ap viv a yon moun nan kay, m konn defo l, kalite l. Tout plede m ap plede a la. E mèt machandiz la ki ka vin di m madanm ou pa t la, li fèt. La l ka demanti m, ou konprann. Papa pitit mwen ki ka bouke di m li pa fè l epi l fè l. Li ka bouke pa fè l tou, epi yo di l fè l. Ou pa konprann? La m pa ka di wi ni non. Ann kontinye. Paske gon bagay tou, lè 4 nèg, si se sèl li menm, m t ap konprann bagay la yon jan, men lè 4 nèg ansanm, konn gen 2 oubyen 3 nèg, oubyen yon nèg ki enfliyanse, di mesye non fò n fè l, wi fò n fè l. Epi nèg yo, epi nèg la tonbe nan pyèj lan tou wi. Paske fò n gade tout ka de figi sa yo tou. Tou lè 4, kit lòt yo pa t dakò yo te dakò, se 4 sak sik yo ofri 4, 4 sak sik 4 nèg. Sa vle di yon sak sik pou chak nèg. Gen dwa w ap jwenn gen youn kanmenm k ap di, a monchè a pou n fè sik la, n te mande w sik, nou pa bezwen sik. W ap gen k ap di tèl bagay, sa vle di tout pa menm. Chak moun gon tanperaman, w ap toujou jwenn youn ladan yo k pa dakò. Men se yo 4 ki dwe jije, se yo 4 ki dwe kanpe, tout te pran menm fòmasyon. Tout te konn prensip lame a. Ou pa konprann? Se vle pou n pa t vle menm. Okontrè yo di m yo pa deplase avèk sik. Se nan kominike kominike mèt machandiz lan gen dwa wè yo pa gen papye machandiz lan oubyen y ap chache kòmsi kaka mesye yo gentan pandan lòt yo ap pale gentan gen voye travay ap mete sik di monchè nou pa bezwen sik la. Yo pa deplase avè l sòti la rive la. Yo pa deplase avè l. Ok, gen youn ki gon gran chèf oubyen ki gon patwon ki te nan machin nan ki fè kout fil pandan l gon patwon nan lame a. Li fè kout fil la. Epi li konnen, epi li mete mesye yo an karantèn ki pa yon pwoblèm. Se pa sa k pwoblèm nan, ki pa yon pwoblèm. Epi lè nou fin mete yo an karantèn, nou tande yo, sa k pase a, mèt machandiz lan, fè mèt machandiz lan pase devan jan nou fè jounalis yo fè a pou l esplike menas li jwenn nan men 2 sòlda, men a ki lè, men ki kote, men nan ki andwa yo te kanpe. La, n ap jije tout moun ap wè, men bagay la fèt klè. Fanand, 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 si m ap byen konprann sa w ap di an, sa vle di ke nèg yo se pa vòlè yo leve y al vòlè yon sik non. Se yon patwouy ki genyen aparaman epi yo tonbe sou yon moun ki gen yon sik, gen lè sik lan pa gen papye. Yo pa tonbe sou yon moun ki gen yon sik. Y ap fè patwouy, machin nan kanpe ap debake se kòmsi gon machin ki pran sik lan nan 75 ki pral bay li deyò 65. Gon lòt machin ki vin resevwa l k ap kontinye wout la avè l, pa gen moun ki konn kote l prale. Yo pa konn si se sik, si se kokayin. Mesye yo wè l, sa vle di yo gen dwa wè bagay la gentan fèt twò klè, yo gentan ap kouri pran sik met nan machin mesye yo, ofri mesye yo sik. Ok, sa vle di yo pa vle wè sik la, gen dwa yo pa wè tèt sik la, yo pa wè bouda sik la. Sa vle di gentan ofri yo sik pou bagay la pa rive twò lwen, paske si pa machandiz lan pa gen papye oubyen se pa sik sèlman li ye. Kòmansman gen dwa sik, finisman an pa sik. Ou konprann sa m di w la? Bagay la flou wi. Yo ap pale, yo pa mande sik non. Bagay la flou wi. Non, pandan mesye yo ap pale avèk mèt biznis lan, yo pa mande sik non, se mèt biznis lan ki pase lòd, travayè a lòd pou l met 4 sak sik, fè mesye yo chak kado yon sak sik wi. Yo gen dwa pa vle pale. Lòt 2 yo yo pa revoke a, yo menm yo pa pral pèdi djòb yo. Peyi a di Rigolo. W ap travay, w ap pase mizè, alevwa w p ap travay. Ou panse yo pral pèdi djòb yo? Men e pa konnen yo pa konnen sa k pase a non. Si y al di l kounye a, yo pa pral pèdi djòb yo. Yo konnen. Falande, lè w pale a mari w. A diyite, gen k pa gen diyite, gen nèg k ap kanpe, gen yon grenn k ap kanpe ton, moun ki bon ayisyen l ap kanpe l defann frè a. Non, l ap reziye l pou l pèdi tout bagay, moun ki onèt lan, nèg ki onèt lan l ap di, a, li pa t fèt konsa m pa ka kite imaj mesye yo fèt, men kòman l te fèt, ke m pèdi djòb la. Ok, Men m ap still ret la. Lè w pale a mari w, kisa mari w di w menm? Kisa mari w di w? Eskize wi boo. Jan w wè m esplike w la, yo nan patwouy, yon machin kanpe ap debake sik al nan lòt machin, se pa machin ki te an pàn, Rigolo. Sa vle di se yon machin ki kòmanse pran, yo pa konn nan ki zòn li soti, kounye a gon lòt machin k ap tann li, ki pou refere l, y ap debake l nan yon machin, met nan yon lòt machin, men se pa an pàn lòt la te an pàn. Pou lòt la kontinye fè wout la. Epi mesye yo vin tonbe sou li, yo mande idantifye, chofè bay pyès sesi, se genlè machandiz lan, sa vle di sa k fè m di w gen bagay m pa ka di, se mèt machandiz lan ki pou vin gen bagay pou l di. Sa se sa mari m di m. Ok, ok, Mari m gen dwa ban m manti, li gen dwa ban m verite. Èske depi lè mari w lage a, ou wè mari w? M poko wè l non. Konbyen jou l gen depi l lage? Li lage menm jou seremoni an wi yo genlè lage yo. Apre seremoni an. Kisa k fè w poko wè misye? Kisa k pase? Èske misye pa rantre oubyen ou. M pa konn si se wonte oubyen m pa konnen sa l wont bon m gentan konnen deja m konn kiyès li ye deja e tout moun konn kiyès li ye deja menm moun ki chwazi fè l mal yo konn kiyès li ye deja. Donk men ou gen kominikasyon a misye ou pale a misye? Wi m pale avè l. Avan sa fèt la mwen wè l. E seremoni an fèt nan vandredi, m pale avè l nan jedi swa nou fon pakèt tap pale bay blag nan telefòn tout bagay. Li di lè l lage, li pral fè pitit li sipriz, e gen kèk ti bouch pa gou nou te genyen, li mande m eskiz nan telefòn nan. Ou konprann sa m vle di w lan, nou kominike men m pat konn seremoni an. E se lè zanmi ap voye l ban mwen, moun ap voye l ban mwen, mwen konnen l. Menm li menm tou l pat konnen l, si l te konnen l li tap di m paske l pa konn sere m anyen. Konbyen pitit ou gen avè l? M gon ti gason. 5 mwa. Ki laj? 1 mwa? 5 mwa. Ti nouris mwen ye. Ok, 5 mwa. Ok, ok, ok. Men ou menm ou pap travay? Non, m pap fè anyen. Se misye ki te tout ou? Wi, anyen. Li k peye kay, li k fè tout bagay. Waw. Menm pwomès ou pa fè? Anyen, m pa ko ta fè anyen, anyen. Se li ki te tout bagay, m pa t ap fè anyen. E bon, enben, jodi an la kijan w pral viv? Paske fò w mete pye w nan dlo a wi. Ki dlo m pral mete pye? Malerèz pa ka goumen a zotobre non. Bon menm nan live m pa t dwe moute se paske se ou wi paske yo entèdi m moute nan live. Nou pa ka, e pa moute nan live la k ap fè m jwenn jistis mwen, se Bondye k ap fè m jwenn jistis mwen. Zotobre malerèz pa goumen a zotobre. Ou konprann? M ap salye Byen Blan ki monte nan live la. Byen Blan welcome. Ayiti wi. Men Ayiti wi mesye, men Ayiti wi menn. Sa vle di menn, non sa, mesye woo. Bagay la flou wi, Rigolo, m pa konprann li flou wi. Pastè Marco gon teren la, map la banm met 4 pikèt ladan, m granmoun deja, granmoun pa ret a granmoun. M pa pral dòmi kay zanmi, m pa pral dòmi kay fanmi. Eske pastè Marco se zanmi w? Li pa zanmi m, li pa anyen pou mwen, m wè l gon teren kanmenm, e papa pitit li ye, li ap wè m gen bebe a nan men m. Èske w ka rive, èske w ka rive kot pastè Marco, ou ka rive nan biwo l la? M ap prale nan jèn nan wi pou l di m si mari m vòlè sik la vre, l ap ban m verite a. Non men m t ap Si l vòlè sik la, menm jan m ka kanpe nan live lan, pou l kanpe live tou pou l di m wi madanm mari w vòlè sik la. M t ap voye w kote l tou wi, m t ap voye w kote l paske pastè Marco se yon bon samariten, se yon moun ki gen bon kè anpil, se yon moun ki ede moun anpil. Si w rive kote l ou mèt site non m alèz wi, ou mèt site non m, mèt di pastè Marco m te nan yon live a Rigolo, Rigolo di depi m rive kote w lavi m chanje, ou ka di l sa. Ay se vye frè m, se vye moun pa m. Ou konprann? Ou ka di sa. An palan n ap di tout moun ki monte nan live lan, e manman timoun yo ki rele Farlande se madanm yonn nan kòmandan yo imilye nan kesyon sik lan. E mesye nou wè ki te kanpe a tèt li dwat ki pa t janm bese tèt li a. Misye pa Li onèt wi, men se paske l onèt, se paske l konnen l pa vòlè sik lan, m fyè de li anpil. Li kanpe a tout onètete l. Li pa fè awogan, y ap chire. Bon yo te vle, yo te mèt te baleye l, m gen entansyon l t ap kite yo baleye l paske l a tout sanfwa l, paske l konnen sa k fèt la se pa vre. Fò nou wè nan prestans vizaj li, sa yo di a, li jis kanpe, se pitit sòèt li ye, èske l pral goumen avè yo? L pa ka goumen avè yo.